Ah, kòman ye la, madanm? Wi. Plas? Men m te ta bon ti moman la, m ap reflechi. Ah, bon, sa k pase? Tito, yè swa m fè yon terib rèv. Ki rèv ou fè la, sa? Se yon vwa yon espri ki vin pale avèk mwen. Vwa a rele m twa fwa. Sa l di w? Sa espri sa di w? Li di m konsa ke m gen 24 èdtan devan m, pa gen tan, fò m repanti, fò m kite sa m ap fè yo. E fout, danje pou mwen. Mwen tou m mache danje pou danje. Enhen! Ok, ou te dòmi grangou yè swa oubyen vant ou te twò plen? Pa pale bagay serye ban m w ap jwe. M p ap jwe, se yon kesyon m poze w. Si e grangou ou te dòmi, paske lè moun dòmi grangou pa, defwa souvan ou fè vye rèv ou wè espri vin pale avè w. Èske w pa konnen gon Bondye ki egziste? Sa k di w kote k te vin pale avè w la la menm? Oh! Bon, vwa di m pou m mache preche levanjil la gen anpil tè sèch ki bezwen wouze kounye w di sa. Sa sa vle di w? Nan imajinasyon w pa ka eseye konprann sa? Kounye w pral mache preche. Wi, Bondye ap met pawòl nan bouch mwen. Bondye ap met pawòl nan bouch mwen pou m mache preche. Tankou moun fou nan lari a. Jan m konn wè moun yo ap fè a wi. Se yon misyon l konfye m la. M oblije, m pa gen lechwa. Ou pral mouri si w pa repanti. M pa konn sa k ap pase aprè. Men, esansyèl se pou m obeyi.